E paske Bondye nan ou, gen bagay Bondye ap fè l pa ou menm. Se pa paske m se yon sipè òm ki fè nan lespri m, m konnen. Men se paske m gen yon bagay k ap viv anndan m. Ki pa t kreye m sèlman pou m adore l ak priye l. Men ki te kreye m pou m viv ansanm avèk li. Li te kreye m pou l pale ansanm avèk mwen. E pou m pale avèk li. E malerezman, yo jis aprann nou yon Bondye k ap tann glwa nan men nou, yon Bondye ki lwen nou. Se Bondye sa yo preche nou. Yon Bondye ki gran nan vi kèk nèg ki parèt wo yo. Depi w wo, ou gen Bondye. Men non, depi w aksepte Jezi, ou gen Bondye nan ou. Bondye kreye w menm pou l viv ansanm avèk ou. E nan liv Revelasyon an, petèt se sèl vèsè m ap kapab wè ansanm avèk nou, paske m ap jis fè yon entwodiksyon, esperan ke legliz la ap gentan fini, donk m ap ka pale plis sou dokiman an. Men nan liv Jenèz la, gen yon vèsè ke liv mwen ekri an, li baze, oubyen li santre, li osant de dokiman an. Nan vèsè sa a, Labib di, Bondye te di li pa bon pou nonm nan poukont li. E se pati poukont nonm nan. Sa m ap pataje avèk ou maten an, m jwenn li ladan l. Paske men refleksyon m fè. An reyalite, Adan pa t poukont li nan jaden an. Anfèt, Adan kreye sizyèm jou an. Bondye te kreye bèt yo avan Adan, li te kreye pyebwa yo avan Adan, zanj yo te kreye avan Adan. E lè m ap li nan liv Jòb la, Labib montre lè Bondye t ap plase poto k kenbe tè a, zanj yo t ap bat bravo, yo te kontan. Donk, imajine Adan ki nan mitan bèt yo, ki nan mitan zanj yo, e menm Bondye tou te la. E Bondye di, Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Men sa sa vle di menm? Li pa bon pou nonm nan poukont li. Sa sa vle di poukont Bondye? Paske si m nan mitan yon pakèt bèt, yo mande w, misye poukont li? Non, m pa poukont mwen. Bon, bèt yo la avè m. Ok, kisa Bondye te vle di menm? Bondye pral bay eksplikasyon an lè l di, N ap fè yon èt ki sanble avèk li. Donk, sa Bondye te vle di nan vèsè sa a, ou pa sèl lè w gen yon parèy, lè w gen yon kreyati ki sanble avèk ou. Se lè sa a ou pa enkonplè. E imajine kisa Bondye te di lè l pral kreye lòm. Paske zanj yo pa parèy Bondye. E si mwen menm avè w te konprann poukisa Bondye kreye nou, nou pa t wè Bondye kòm yon Bondye k ap tann louwanj ak adorasyon sèlman nan men nou. Paske anpil moun pran Bondye kòm yon Bondye ki ava, yon Bondye ki wè enterè l sèlman. Non, Bondye pa wè enterè l sèlman. Bondye wè enterè w tou. Bondye p ap tann nan men w sèlman. E si w konprann sa, sa ap fè tout diferans lan nan vi w. Tout diferans lan. Bondye te la nan mitan zanj yo, menm jan avèk Adan. Bondye te la nan mitan akanj, cheriben, serafen yo, kat èt vivan yo, men pa gen youn ladan yo ki te kreye nan imaj li. Sa vle di Bondye te sèl. Menm si l te nan mitan tout zanj yo. E nou menm lòm, se premye kreyati. Lè Bondye ap kreye, li di pawòl sa a. Se premye kreyati. Bondye pa t di sa, menm pou Lisifè. Lè Bondye t ap fè Lisifè, li pa t di ann fè Lisifè nan imaj nou, selon resanblans nou, non. Se premye kreyati, lè Bondye ap fè, li di, an nou fè lòm nan imaj nou, selon resanblans nou. Bondye te vle di pa la, an nou fè yon Èv pou nou. Èv Bondye kreye pou Adan, nou menm lòm, se èv pa Bondye a. Donk Bondye kreye n pou n konplete l. Bondye kreye n pou n viv ansanm avèk li. Bondye kreye nou pou nou gen entimite, pou nou ka pale avè l. Gen moun ki di Bondye souveren, li fè sa l vle, jan l vle, lè l vle. Se vre, Bondye gen dwa Souverènte Bondye se yon dwa li ye. Men èske nou te konnen Bondye pa toujou fè sa l vle, lè l vle, jan l vle? Bondye nou vin sèvi an, se pa yon Bondye k ap enpoze nou tout sa n dwe fè. Men Bondye nou vin sèvi an, se yon Bondye nou gen dwa di l m pa dakò sa. A non, petèt m pase twò wo ansanm avèk ou. Men sa m di an se vre. Sa m di an se vre. Bondye kreye nou pou n viv ansanm avèk li, nou menm ki la a. E m vle nou konnen Bondye pa lwen nou. Li pa yon Bondye ki anlè a, nan syèl la. Non, li se yon Bondye ki sou tè a. E lè lòm vin viv sou tè a, se lè Bondye, wi, kreye lòm sou tè a, tè a vin enterese l. Labib di, tè a te enfòm, li te vid. Tè a pa t sanble anyen. M pa bezwen fè twòp spekilasyon sou sa, paske sa ta pral mande m pou m remonte nan lagè, kòman fè tè a te vin kraze, paske Bondye pa ka fè anyen k pa bon, tout sa Bondye fè l bon. Donk, gon bagay kanmenm ki te fè tè a rive nan nivo l ye a. Men lè Bondye pran desizyon pou l al kreye lòm, li refè tè a. E Lespri l desann sou tè a. Lespri l pa rete yon kote, anlè a, kot tout moun ap ba l glwa. Lespri l desann. E Bondye tout kote ansanm avèk nou. Nou kapab imajine tout fatra k gen la jodi a. Nou ka imajine sa? Epi pou Lespri Bondye ap pale ansanm avèk sèvitè l yo. Imajine sa. A non, se ta dwe yon bèl legliz. Yon bèl asanble. Yon kote santi bon. Non, jis paske nou la, Bondye enterese ak la, menm si gen fatra. Ya. Jis paske nou la, Bondye enterese avèk espas la. Paske sa ki pi enpòtan pou Bondye nan kreyasyon an, se nou menm lòm. E li kreye nou, jan m di an, pou nou kapab viv ansanm avèk li, chak moun ki la. Donk, malerezman, li pi fasil pou nou kwè Satan rapid, Satan renmen moun, Satan fè byen pou moun. Men, a! Bondye se kabwèt bèf. An kreyòl yo di Bondye se kabwèt bèf. Bondye pa sousye de nou. Vrèman. Men non, Bondye pa twò enpòtan pou Bondye. Paske Bondye twò sen. E sa yo montre nou. Bondye twò sen. M twò pa bon. M plis sanble avèk dyab. Mansonj. Sa ki pi enpòtan pou Bondye a se ou menm. Se nou menm ki la maten. E jan m ap di an, li kreye nou menm. Bondye renmen nou. Bondye vle nou viv byen. Bondye vle pale avèk nou. Bondye vle itilize nou. Bondye vle itilize nou pou n restore moun. Bondye vle itilize nou pou n geri moun. Bondye vle itilize nou pou n fè moun gen anvi viv. E lè w aksepte Jezi, li ba w Lespri l lan. Sa k pi chè pou Bondye a. Sa ki pi chè pou Bondye a. Si nan tan Izrayèl, pèp Izrayèl la, Bondye te pran lespri Moyiz, entèlijans Moyiz lan, li mete sou pèp Izrayèl la, nan tan sa a nou ye jodi a, Bondye pa pran entèlijans yon apot li met sou nou, men li pran entèlijans pa l la menm, li pran Lespri l, li bay nou menm ki aksepte l. Donk, maten an m vle w kòmanse jis abitye tèt ou ansanm avèk sa, ke Bondye pa t kreye nou pou n priye l sèlman, pou n adore l sèlman, pou n louwe l sèlman, pou n ba l glwa sèlman. Men Bondye kreye nou pou plis ke sa. Bondye kreye nou pou l devlope entimite ke l pa t janm devlope avèk okenn lòt nan kreyati l yo. E se paske Bondye, nou gen enpòtans sa nan je Bondye, se paske Bondye manifeste tout feblès sa pou nou, ki fè nenpòt sa w vle, lè w kòmanse renmen Bondye, l ap ba ou l, l ap fè l. Men w bezwen kwè sa. Gen moun ki pa kwè ke Bondye renmen yo. E sa fè ke gen desizyon yo pran, yo pa t dwe pran paske yo pa sèten si Bondye renmen yo. Men Bondye pa sèlman renmen w, Bondye fou pou ou. Gen bagay ki poko rive nan vi w, se pa paske Bondye pa renmen w. Anfèt, se paske Bondye renmen w menm ki fè sa poko rive. Jèn yo, Bondye renmen nou. E lè m di renmen an, Bondye renmen w. Se reyèl. E l kreye w menm pou l renmen w. Lè w vin ap sèvi Bondye, premye sa ki dwe nan tèt ou, se relasyon amourez sa Bondye vle gen ansanm avèk ou. Gen moun ki konn di, a non, m pap ka sèvi Bondye paske levanjil se yon batay, se yon konba. M poko prè ase, m poko pwòp ase. Gen jèn ou konn ap pale avè yo, yo di w, non, sèvitè, levanjil lan difisil. Levanjil se yon bagay ki difisil li ye. M pap kapab. M poko prè pou sa. Gen moun ki konn di w, men non, m pa vle m fin konvèti apre sa pou m bay vag. M vle fè yon levanjil byen. Bondye vle sa tou. Men èske w konnen, m vle di w maten an, jis paske w vin yon kretyen, pou Bondye kraze ògèy ou gen erè w ap fè? Gen erè ou pa bezwen fè l nan mond lan. Bon, ou mèt vin fè l anndan legliz. Bon, mwen menm m ba w pèmisyon sa maten. Kòmsi, ki kretyen, ki moun ki konvèti ki pa janm fè erè? E kòman m t ap fè konnen Bondye renmen m si l pa ka pran pasyans avè m? Yo aprann nou, Bondye se yon Bondye ki egzijan li ye. Pou sèvi Bondye, fò tou pwòp. Non, ou pa bezwen tou pwòp pou sèvi Bondye. Ou mèt vini avèk tout feblès ou yo. E sa moutre Bondye renmen w. Paske li pa kreye w sèlman pou ba l adorasyon. E se sa wi. Donk moun nan l oblije pwòp paske l konnen li aksepte Jezi pou l adore l. E nenpòt lè l tonbe, Bondye pa bezwen l ankò. Paske l pa nan nivo pou l bay Bondye adorasyon an. Men non, m ap di kèk moun la maten an, Bondye renmen w avèk tout feblès ou an. A tèl pwen ke Bib lan di le juste tombe sept fois. Le juste, c'est le juste qui tombe sept fois. Imajine Bondye pa pè, l pa krent, li di moun ki dwat la tonbe sèt fwa. Men nou konnen yon bagay, jis la pa sèlman tonbe sèlman, men le juste se relève. E sa a se prèv lanmou. Lanmou Bondye pa manifeste lè Jezi vin mouri pou nou sèlman. Men non sèlman Jezi vin mouri pou nou, pou nou kapab jwenn sali, lanmou Bondye kontinye.